Bonjour, bonsoir mes amours, mes amis. Sa depan de lè n ap gade videyo sa. Bonjour, bonsoir. Jodi a m pral prezante nou yon ti resèt ki trè kout. M espere nou trè byen epi gade avèk mwen resèt la ok. Jodi a nou pral prezante ou ri aux champignons ki se diri avèk djondjon ok. Ou bezwen pwa, pwa chous, ou ka fè l a pwa frans tou, pwa kongo tou ok. Ou bezwen djondjon, ou bezwen chèvrèt, ou bezwen yon ti poud magi, ou bezwen yon piman ki gen jiwòf pike ladan l ki se clou de girofle. Kounye a ou bezwen piman dous, ou bezwen bwa seleri ok. Kounye a mwen pral m pral mete pwa a bouyi, m pral moutre nou kòman lè n ap bouyi pwa, kòman pou nou bouyi l pou manje a ka kwit gou mwen pral fè li avèk kokoye ok, n ap tounen rete gade. Ok kounye la nou pral ouvè recho a, nou pral mete pwa a bouyi, pou m ap mete pwa a pou yon bouyon pou kèt poutèt pou kokoye a ka kwit ladan l, paske gen moun lè y ap fè manje yo di yo pa mete kokoye, kokoye a pa kwit, nou wè sa m fè, m mete pwa a epi m mete kokoye a. Ok, m mete kokoye a ladan l, gade byen avè m, sa se kokoye m mwen mete bouyi nan pwa, men ni. Mete pwa a bouyi, pran yon bouyon, mete kokoye a. Ok, m ap tou mete dlo a bouyi avèk pwa, w ap wè m ap tou mete kankou se marinen m ap marinen pwa a avèk kokoye a. Wè m souke ti dlo ladan l. Gade avè m. Abòne avèk chanèl la paske sou chanèl la n ap jwenn tout bon resèt yo. Ok, kounye a mwen tou mete yon kont dlo pou diri a tou. Ok, kounye a sa m pral fè, m pral mete yon ti lach. M pral mete yon kiyè lach bouyi ladan l, lach blende. M tou blende lach mwen lè m ap fè manje, wè. Mete yon kiyè lach. Mete 2 kiyè lach, lach bon pou moun manje, ok. Bouyi ladan. Mwen tou mete bwa seleri a bouyi nan pwa a. Epi mwen mete yon ti poud magi bouyi ladan l tou. Gade byen, gade resèt la byen. W ap jwenn li sou, ou pral nan abòne avèk chanèl mwen an, epi w ap jwenn li sou chanèl la. Ok. Sa se pou djondjon an. Ou konnen djondjon an, fò w mete yon ti dlo cho pou djondjon an ka bouyi. Pou djondjon an byen bouyi. Men ni, sa se pou djondjon an, ok? Pou djondjon an, men djondjon an, met djondjon an bouyi. Met djondjon an bouyi pou m ka pran dlo nwa, ok? Ok. Kounye la, mwen te mete pwa bouyi pou 20 minit paske mwen mete kokoye a bouyi ladan l. Sa se pwa ki fin bouyi avèk kokoye a ladan l. Kounye a la, kisa m pral fè pou nou ka wè, gade byen avè m. Mwen pral mete lwil la nan chodyè a. M p ap mete anpil lwil, men lwil mwen mete a kounye a. Kounye a m ouvè recho a. M te gentan mete lach bouyi nan pwa a, m pa bezwen mete lach ankò. Kounye a m pral mete epis la ladan. Kounye a nou pral mete shrimp la ladan. Sa se shrimp la m mete. Gade byen nan resèt la mezanmi. Epi nou abòne avèk chanèl mwen an, Mireille Cooking Channel. Nou wè li, shrimp la m te fin netwaye l. M mete kounye a, kounye a sa m pral fè, M pral mete pwa. M retire bwa seleri yo, m ap remete yo. Kounye la, nou wè sa m fè, mwen mete lwil la fri avèk epis lan, avèk shrimp la, chèvrèt la. Mwen mete pwa chous la. Kounye a, m pral mete yon ti dyondyon, paske m te moutre nou kòman pou nou bouyi dyondyon an, paske si nou pa bouyi dyondyon an, nou mete li nan dlo frèt, nou peze l, nou p ap jwenn ji a ladan l. Nou sipoze mete dyondyon an bouyi pou nou ka jwenn dlo nwa a. Men ni, ki pou fè diri a, se ri o chanpiyon, ok. Men ni, mete yon ti dlo dyondyon pou fri avèk pwa a. Ok, kounye a, m ap kouvri l pou pra a fri. Ok, kounye a, men pra a, nou wè kòman pra m sòti. Pra a byen soti, m mete pwa. Nou sonje m te di nou m mete pwa a bouyi pou tèt kokoye a pou 20 minit. Kounye a, men pra a, m mete premye ji dyondyon an bouyi ladan l. Nou wè sa. Epi kounye la, mwen pa pral mete dlo frèt nan manje a ankò, paske m te tou mete dlo mwen kont dlo m, nou wè, m vide l. Ok. Kounye a la, m pral koule dyondyon an pou m mete ladan. Nou wè dyondyon an, lè dyondyon an bouyi, dyondyon an vini byen bèl, li fè bèl koulè. M te gentan lave men m, m ap peze dyondyon an kounye a. Ok. Men m mete dlo. Kounye a m pral mete yon ti dlo cho ladan l, epi pou m ka repeze dyondyon an ankò. Ok, kounye a la, men rès dlo dyondyon an, m koule l, mwen mete l nan diri a, m retire veso yo. Kounye a la, nou wè sa m pral mete. Bwa seleri a, mwen te mete l bouyi nan pra, nou te wè sa, mwen remete l ankò, m te di nou m ap remete l. Epi mwen mete piman vèt ladan l, piman dous ladan l. Bouyi, sa se yon bouke gani m fè, ki gen jiwòf, piman, epi pèsli. Li te lave deja, ok. Mete l bouyi. Kounye a, mwen ap ajoute bè nan diri sa. Nou wè diri sa, li deja gou san l poko kwit. Nou wè m mete bè. Sa se bè m mete bouyi ladan l. Wè li, l ap bouyi. Epi kounye a, m te di nou m pa use magi mwen menm. Mwen use adobo. Poud adobo a m use, men ni m ap simen ti poud adobo. Epi kounye la, m ap kite l bouyi avan m mete sèl ladan l, paske shrimp la m te esizonnen l, mwen mete poud adobo a ladan l, mwen mete bè, m ap tann li bouyi avan m mete, m ajoute sèl ladan l. Ok, men diri a m pral mete. Gen moun ki fè diri, yo kwit diri, yo fè la diri blan, diri blan, ou ka fè diri blan, ou ka fè l avè l, ou ka fè l. Mwen menm, lè m ap fè diri blan, m fè la diri blan, lè m ap fè diri a pwa, mwen fè la diri jòn, ok? Men diri m, men yon bèl diri jòn mwen genyen pou m fè diri. Ok, kounye a, dlo diri m nan bouyi, m te di nou konsa, avan m met sèl, m ap goute li. Ok, m wè l manke sèl. M pral mete yon ti sèl. Ok, kounye a m pral mete diri a. M te gentan lave diri a. M pral mete diri m kounye a. Kounye la diri a toufe, diri a chèch, mwen pral toufe l, epi lè diri a fini m pral moutre nou rezilta, n ap tounen. Ok, kounye a men diri a, men kòman l sòti, nou wè kòman l sòti. Ebyen m ap goute l pou nou wè, men ni m ap goute. Humm, sa bon. Epi abòne avèk chanèl la. Epi gade sou chanèl la tou nou pral prepare bon diri a dyondyon an ki se ri o chanpiyon. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo ansanm avèk mwen. Ok. Pa bliye like, comment epi abòne. Ok, bye bye, see you next week. Ciao.